Evidaman, ou ka fè tout repwòch ki genyen. Ou ka pale de mòd operatwa pafwa ki yon ti jan vyole dwa, eksetera. M pa antre la yo. Men m panse ke kote m ye an, sa m ap di an se ke si n pa t gon Muscadin nan nip lan la, ou pa konn ki devinasyon Gran Sid la jodi a non, sa l ta ka ye non. Ou wè? Ou pa konn ki sa l ta ka ye non. Men kanmenm prezans misye garanti e kèk bagay. Ou wè? Si pa t gen misye, si bandi an pa t ap gentan kontwole tout Gran Sid lan, ou pa konn ki kantite pòs de peyaj bandi an t ap mete de Leyogàn a Jeremi jodi an non. E m pa kwè lè blan an chita l pale w de fòs miltinasyonal, lè l chita l pale w de kesyon fòs robis anti-gang, Muscadin li menm sa fè pa l ke l fè wi. Ou konprann? M panse ke n ta ka gade modèl Muscadin an isit si n te gen de moun vre epi nou di bon ok. Li kapab gen de enpèfeksyon, se nòmal. Mentnan n ap korije enpèfeksyon yo epi nou gade kòman n ka enstore yon bagay konsa pou ke, ou konprann, nou efreye gang nan, repouse gang nan. Men malerezman, nou nan yon faz kote ke peyi a pa gen dirijan ayisyen non. E nan faz sa nou ye wi. Nou nan faz sa jodi a. Tout bagay ap konkote, ap konkote pardon, de l'international etan. Pou ki rezilta? Pyès moun pa janm wè l. Jodi an la petèt, apre yon ti tan, Johnny Ferdinand gen pou l fè yon mizankontèks pou l ap di, kisa fòs robis anti-gang sa a itil? Se pa ke n pesimis sou tout laliy non. Men nou vle di ke sekirite yon peyi, ou pa ka lage l nan men etranje pou se li k ap deside de kisa k ap bon pou ou, de kòman l ap bon pou ou, kilè l ap bon pou ou, fason l ap bon pou ou. Sa pa ka fèt. Se pa Etazini ak Panama ki pou vin prezante rezolisyon men kisa k ap bon pou n rezoud kriz sekiritè isit. Dayè, dans la majorité des cas, se de moun ki toujou sou-evalye sa k gen sou teren an. Yo fè fo pa deja. Epi jodi an la, tout moun koukouman kò yo, y ap tann ke se yo menm ankò ki vini. Ebyen, nou p ap janm soti nan bagay sa finalman. Kisa nou ka fè kòm solisyon ayisyèn a kriz sekirite a? M ta renmen tande sa. Paske tout fòmil ou tande y ap voye 5500 moun ki gen zam nan fòs robis. Men ok, bon, lè w fin voye moun nan.